avèk jenn gason k ap lage devan jenn fanm nan lari. Mwen lè m fè sa, lè m wè sa yo, sa yo fè m mal anpil. Jodi a m pran san m pandan m ap fè manje m ap gade Queen Nadou e ki Kanada k ap montre moun tout sa Melissa fè nan live. Byenveni sou chanèl YouTube Sante pou tout moun, nap di yon gran mèsi a ou menm ki pran tan w pou gade videyo sa, e siw poko fè pati de fanmi an, n envite w abone avèk chanèl lan, like videyo sa, pataje l, epi sitou pa bliye aktive klòch notifikasyon an pou w kapab jwenn tout videyo nap lage. Humm map gade gen de bagay kap pase e manman pitit nou ye se fanm nou ye menm lè nap pran plezi nan yo Li vrèman deranje ok li vrèman deranje espesyalman avèk jenn gason kap lage devan jenn fanm nan lari mwen lèm fè sa lèm wè sa yo sa yo fèm mal anpil jodi a m pran sanm pandan map fè manje map gade Queen Nadou e ki Canada kap montre moun tout sa Melissa fè nan live. M pa wè tèt mwen, tèt pitit mwen nan kominote ayisyen an. E sa fè se tout ray sa yo lè m wè jan ayisyen ye, m pa janm e m ap di Bondye pa kite pitit mwen frekante ayisyen nan vi l. Si l frekante l m p ap di anyen, m p ap di sa yo devan yo. Wè m ap pale sa avè nou, m ap di l avèk tout senserite, avèk tout kè m, avèk tout sanfwa m. M pa ka fè chwa pou pitit mwen yo. Men m pa ta renmen pitit mwen frekante ayisyen nan vi l. Pou ki rezon? Nan ki eta nou ye la? I don't like it. Paske se ayisyen nou ye, se ayisyèn nou ye, nou ne ta sipoze kouvri pou lòt. Jounen jodi a, kominote ayisyen an kraze nan tout fason, pa gen ti jèn, pa gen respè, pa gen valè, youn avèk lòt, grenn views, grenn tapote, grenn abòne, fè nou bliye kiyès nou ye. M ap pale pandan se tan anndan m ap rache m, guys. Anndan m ap rache m. E pafwa nou ka wè m tris, m pa tris pou tèt mwen, mwen tris pou sa m wè k ap pase. Mizè, grangou, nesesite fè ti jèn yo fè sa yo pa t dwe fè. Mwen gen pitit, li fè m mal lè m ap gade ti jèn k ap pase mal nan kominote ayisyen an. Devan timoun, jan n ap pale de devan yo, nou youn pa gen pitye pou youn avèk lòt. Menm lè nou wè dlo ap sot nan je m, se pa kriye m ap kriye, paske pafwa gen de pawòl lè w pale, li fè w mal, li deranje w. Se poutèt sa m toujou ap di Bondye mèsi. Mwen egzante m de kominote ayisyen an avèk pitit mwen. Lavi m ka pase mal nan kominote ayisyen an, men m pa ta renmen pitit mwen pase mal. Gade yon timoun, menm lè l fè kaka se vre, èske l bèl pou n ap fè deba sou li? Èske l bèl pou n ap mete telefòn pou n ap montre? Chak lè n ap montre chak grenn moun ki parèt sou live nou, si te gen 200 moun ki pa t wè, ou vin gen 2000 moun, imajine w kantite moun ki vin wè. Li pa bèl. Mwen desi de ayisyen. Guys, m pa kache di nou, m pa gen fyète paske m se ayisyen, m toujou di nou sa, m pap kanpe nan lòt kominote pou m di l, men avèk tout sa k ap pase nan kominote ayisyen an, avèk tout sa k ap pase nan fanmi, nan zanmi, mwen menm m desi. M pa pi bon pase nou, m toujou di nou sa, m pa pi bon pase nou. Se sa yo m pa t vle pou pitit mwen. Se sa yo m pa t vle nan lavi pitit mwen. Paske nan laj timoun mwen yo ye la, gen timoun nan kominote ayisyen an k ap fè yon seri de bagay, gen nan yo k gentan ansent, gen nan yo k pa menm konn li. Pa m yo te ka menm jan si m pa t pran tèt mwen an chaj, si m pa t wè avni pitit avan. Si m te wè plezi, se pa la m t ap ye. Si m te wè jan m wè jenn fanm ap gade jounen jodi a pran plezi, se pa la m t ap ye. M se yon moun ki pa jwi lavi m jis pou m te ka gen yon lòt lavi avèk lavi pitit mwen. Men li fè m mal. Li fè m mal. E si m ta di nou, sa deranje m, li deranje m anpil. M pa gen pwoblèm avèk tout bagay, men nou pa moun ankò. Nou pa moun. Li fè m mal. Li fè m mal. Lavi pa m, lavi pitit mwen te ka pase pi mal. Paske w ap poze tèt ou kesyon poukisa ti de zanmi y ap frekante. Lè m ap pale, m swete nou pa pran m mal. Se avè nou pou m pale, m pa gen moun. Men li deranje m lè m wè ti jèn yo ap fini nan eta parèy konsa, guys. M gen 6 pitit. Li fè m mal. Li fè m mal. M pa kriye paske m vle kriye, but m pa konn si nou santi m gon doulè nan kè m. M gon doulè avèk kominote m nan, m gon doulè avèk sa k ap pase. Nou youn pa pwoteje lòt, nou youn ap chache. M pa gen pwoblèm ti zen, ti bagay, men lè timoun nan e ti jèn li ye, nou te ka pwoteje l, men nou pa wè. Nou pa panse si pitit nou te ka nan plas sa. Gras avèk opòtinite peyi etranje bay anpil nan nou, nou ka di pitit nou gen dwa pa rive fè l, men se yon chans. Gen yon pakèt bagay ti jèn ap fè, se nesesite, se grangou. Li fè m mal. Li fè m mal, guys. Pafwa m konn rete m vle elimine m nan kominote ayisyen an. Pafwa m konn rete m di bon, you know. Yeah, timoun yo fè erè, yeah, yo fè kaka, yeah, yo fè kote pou nou pale, men nou gen pitit. Pa bliye, jodi a w ka pran plezi sou pitit pa yon moun, kama wi, Bondye ap gade, lanati ap nati gen pouvwa. Se pou sa, lè nou wè m di konsa, menm kreyòl, m pa montre timoun mwen yo pale. M pa gen yon fyète pou kote m sòti, m pa gen fyète ayisyen. E dan w ka griyen, griyen dan w, paske wè, ou konnen anpil nan nou, nou pa konn kote pou nou ri ak kote pou nou pa ri, paske 99 pousan nan nou, nou pa ka rezone, nou pèdi bon sans nou. Nou pèdi sa k rele sense. Depi w pa gen sans nan lavi, ou pa konprann sans lavi, ou pa ka rezone, ou pa ka panse. Jodi a, m ap pale, ou panse sa se yon blag, w ap griyen dan w ladan l, li pa fè plezi ditou. Kòman w t ap santi w si w ta wè pitit ou nan TikTok, moun ap gade devan l, ap di pitit poko fè pitit, gad lajè tou nan mouda l, ou t ap santi w byen? Menm lè w gen yon ti vòlè, menm lè w gen yon ti malpwòpte, menm lè w gen yon ti bouzen, pa gen moun k ap kontan sa. Pa gen moun k ap kontan sa. Ou menm kòm yon jenn fanm k ap griyen, ou sanwont anpil. Pa kite dan griyen sa kale w, paske pafwa gen de bagay nou fè nan lavi, li konn tounen kont nou. Li konn tounen kont nou. E chak jou m ap di Bondye mèsi. Chak jou m ap di Bondye mèsi. E chak jou m ap leve m ap di Bondye pa kite pitit mwen frekante Ayisyen. Chak jou m ap di Bondye pa kite pitit mwen frekante Ayisyen. Si yo frekante l m pa gen anyen pou m di, men m ap priye Bondye sa fò. Paske kominote nou an degengole. Kominote nou an degengole. Jenn gason, jenn fanm pèdi respè, pèdi valè. Nou pa konn sa k bon, nou pa konn sa k mal. Li pa fè bèl, guys. That hurts me. Sa fè m mal anpil. Li fè m mal anpil. Ou gen dwa pa konprann. Paske se yon pakèt moun san konprann nou ye. Nou pa gen kè ankò. Mizè fini avèk kè nou. Mizè fini avèk fòs nou. Mizè fini ak fyète nou. Nesesite fè nou bliye kiyès nou ye. Foli iPhone. Foli perik. Foli chanje cheve tout lasent jounen. Nou fè tout sa nou vle. Se pa okenn kote y ap mennen nou. E nou pa pran leson nan anyen. Pa gen pwoblèm pou yon moun brase nan lavi, men kisa w wè yo remèt? Pandansetan tout lasent jounen menm bagay la ap repete. Bon, sa se vi nou. Ki pa yon big deal non. Si l te rete antre yo menm oubyen si se nan yon paj yo ye. Men lè w moute live ou gen pitit fi, kòm yon fanm, w ap moutre devan medam, w ap moutre devan timoun. Men ki laj Melissa? Di m ki laj Melissa? Nou serye? Nou panse m pral pran plezi nan sa yo? Nou panse sa fè m byen? Nou panse sa se yon fyète? Di m. E pa vre. Best Promo e manti w ap fè. Manti w ap fè. Ou gen pou wè menm lekòl li poko fini. A laj sa a nan peyi etranje timoun 18 an fini lekòl y ap panse pou high school yo. Yo prale nan inivèsite. Ok? E w ap gade w gen pou wè Melissa pa menm konn gon bon li lakay li. M pa konn si nou wè ti jèn yo kounya pa konn li. Ti jèn yo sòt. M pa konnen si nou wè sa. Gon seri de moun ou wè y ap poze yo kesyon defwa de konbyen l fè yo pa ka reponn. Èske w konprann? W ap wè timoun nan gen yon inifòm sou li lè y ap pale avè l, li pa konn, li pa konn A nan fè malanga, li pa konn si ki kote k kapital an Ayiti, li pa konn anyen. Kòmsi al lekòl, telefòn pote yo ale. Telefòn pote yo ale. Ou gen pou wè Melissa pa menm ka fè yon bon matematik. Ou gen pou wè se yon timoun sòt li ye jan w wè l la la. Pandansetan yon timoun nan peyi etranje, 10 an, 12 an, 13 an, 14 an, ap kale yon timoun 18 an an Ayiti, kote ke k poko menm fini lekòl, timoun an Ayiti pa ka kanpe nan talon pye yo. Tèlman yo leve sòt jounen jodi a. Nan kisa? Perik, telefòn, zanmitay. Kounye a m ta gen pitit, m ta kite l al byen avèk blak. Kòm jenn fanm. M pa t ap janm kite pitit mwen byen avèk blak. Wi m konnen se sitiyasyon, nesesite lavi k lage l nan sa l ye a men m pa t ap kite pitit mwen byen avèk blak. Mwen menm m konn fè pitit moun desepsyon devan pòt mwen. Lavi se ou k pou kanpe pou sa w gen bezwen an. Batay pou pitit ou, batay pou tèt ou. M ta gen pitit mwen pou m ta wè l zanmi avèk blak? Jamè dan ma vi. Jamè. M konnen moun pa gate moun. E pa pou sa k fè m di sa. Gen timoun ki konn vin devan pòt mwen, m di pitit mwen m pa vle yo byen avè yo. Jan w wè timoun nan pale, jan timoun nan bagay, ou wè timoun sa, yow, ti zanmi, espesyalman kounye a, ti zanmi, ti zanmi. Kisa yon moun te atann lè yon moun te wè Melissa te antre kò l anba blak? Menm lè se pa blak ki mete sa l ap fè a nan li menm men pa bliye moun sa yo gen yon bagay yo pa fè. Pa gen tifi sanwont konsa nan lavi. M p ap pale de li, m pa pral derespekte l bagay men se yon tifi k sanwont anpil, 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 anpil.